Bonjou, bonjou, m espere nou anfòm. Sa se fòmatè nou Dolcine Tech. And nan videyo sa, m pral montre nou kòman nou kapab kreye yon wallet sou Trust Wallet. Trust Wallet, depi w al sou Play Store oubyen App Store, w ap jwenn li. Ok. Lè w fin kreye yon wallet sou Trust Wallet, se konsa l ap parèt. Bon, pa menm jan a pa m nan non, paske mwen menm m chaje. M mete yon pakèt coin sou li, m konn achte anpil, ok. E lè w ap kreye wallet lan, m pral montre nou kòman l ap parèt. Lè w fin pran aplikasyon an, lè w enstale l, l ap parèt konsa. L ap parèt konsa, e w ap di w ap kreye yon nouvo pòtfèy. W ap peze sou kreye yon nouvo pòtfèy, w ap koche tout sa w wè ba yo nèt. Ou peze kontinye. Wè, n ap wè l parèt tou nwa nan ekran an, se paske yo pa dakò pou kòd sekrè an parèt. Y ap ba w 12 mo. 12 mo sa yo se yon kle prive ke yo ye. Ou pa gen dwa bay moun aksè avè l. Si moun nan gen aksè avè l, li ka jis telechaje aplikasyon l pirate w. And fò w sere l yon kote, ekri l nan yon ti papye. Paske si w pèdi l, nenpòt lè w ta chanje telefòn, w ap pèdi wallet la, w ap tou pèdi tout kòb ou te gen sou li. Ok, and lè w peze kontinye, wallet la kreye. Se byen fasil. Ban m tounen. Si pa egzanp, ou bezwen ajoute yon token sou li. Sa yo rele jeton an. E w ap achte l, ou ale anlè. Ban m pran, ban m pran. Ou ale anlè. E ou ale anlè, w ap antoure la. W ap antre la. Kote nou wè m antoure la. Ok. Lè n antre ladann, gade, wè tout jeton yo.